bonjou, bonswa tout moun, se Djouley. Jodi a mes amours, mwen pote pou nou yon bèl videyo. M konnen n ap renmen videyo a. Men pa gade l pou gade e gade li e tire leson pa nou ladan l. Ok cheri mwen yo, mwen pral kite videyo a pou nou. Men avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout moun ki toujou like, ki toujou abòne e ki toujou kite yon kòmantè. Merci beaucoup. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, deja m swete w la bienvenue. Ou lakay ou, fè sa ou vle. Ok cheri m yo, m pral mete videyo a pou nou. Ann swiv ansanm. Ok. Anpil fwa, nou konn wè yon moun ap viv nan bèl kay, gen bèl machin, gen lajan, nou panse moun sa ap viv alèz. Nou ta renmen nan plas moun sa, epi se konnen nou pa konnen. Ebyen, dam sa n ap gade la ap viv ansanm avèk mari l e yo gen sèvant. Ebyen, jan n ap gade an la, sèvant lan pote manje pou li e li menm l ap regle afè l nan telefòn li. Epi, pandan sèvant lan fin met manje pou li, sèvant lan di, Cheri, rele mari w pou l vin manje non. Fi a di, Sa m konn de misye? Lè misye vle l a vin manje, si l vle l a manje tou, m pa bezwen konnen, oubyen l jete manje yo bay chen. Epi sèvant lan sezi. Epi misye ki leve, misye leve, l wè madanm li ap manje, li vin chita pou l vin manje ansanm avèk fi an. Mesye sa gen anpil lajan, l ap travay, fè tout sa k depann de li pou l kapab rann madanm nan ere. Ebyen, medam, mesye, ann gade ansanm. Fi an pa fè misye ka, misye parèt li di fi an bonjou, fi an pa menm reponn. Lè misye ap pale avèk fi an, fi an pran liv, l ap li, li bare vizaj li pou misye pa wè l. Misye santi l panike pou l gen madanm li, li pa ka pale avè l. Ebyen, ann gade w pou sou lòt moun ki pa gen lajan, k ap fè efò, k ap vann nan lari, kòman yo alèz. Ann gade, misye leve bonè, l ap prepare manje pou madanm nan. Yon fason pou l kapab fè kè madanm li kontan nan fason ke l kapab, puiske jodi an se fèt relasyon an, jou ke yo te ansanm. Ebyen, medam, mesye, misye al leve fi an nan kabann, fi a ap di, a cheri, poukisa w vin leve m la? Misye di, mon amour, jodi an se jou fèt ou, fòk ou leve, fòk ou leve, m ap prepare manje pou ou, gen sipriz pou ou. Misye ap bay fanm nan bèl ti pawòl, nou kapab wè kòman fanm nan ap byen pale a misye. Fanm nan di, cheri, m te achte yon kado pou ou, epi la nou kapab wè fanm nan achte yon ti chemiz pou misye. Waw, misye kontan, l santi l byen. Ou imajine w, moun sa yo pa menm gen anpil lajan, gad kòman yo alèz. Epi lòt koup lan yo menm, yo pa ka antann yo, bagay yo pa ka ale byen. Epi misye ap eksplike fi an ke jodi an fòk yo enjoy yo, fòk yo fè yon ti fèt ansanm. Epi fi an di pa gen pwoblèm, li anbrase l. Fi an mande pou misye kite l fè yon ti dòmi, misye di non, pa ka dòmi paske nou gen anpil bagay pou nou fè jodi an. Waw, lanmou bèl anpil lè w ansanm avèk moun ki renmen w lan. Anpil fwa nou chache ansanm avèk moun nou renmen an. N ap chache diri 100 pay. N ap chache moun ki gen lajan. Epi nou panse ke n ap ka fè yon bon relasyon. Ebyen gade misye ansanm avèk madanm li. Yo nan machin nan, fi a ap chat. Misye pa ka pale ansanm avèk fi an. E se fèt anivèsè relasyon yo tou. Ebyen nou kapab wè kòman fi a ap pale anpil. Misye mande fi an pou fè yo kapab enjoy nan jou sa a. Fi an di li menm li gen pou l sòti ansanm avèk zanmi l yo. Jodi an li pa nan bagay enjoy, li pa nan bagay fèt. Li pa nan bagay konsa. Misye santi l gen anpil pwoblèm. Misye di, men cheri, nou gen lontan n pa òganize anyen. Nou gen lontan n pa fon ti enjoy. Fi an di, si w vle w te mèt te fè fèt ou, sa sa fèk konsène w. Sa sa fèk gade w. Fi an di li menm, se ansanm avèk zanmi l yo pral pran plezi l. Bagay lan fè misye mal. Waw, nou kapab wè kòman fi a pale dwòl ansanm avèk misye. Ebyen, medam, mesye, nou pral wè lòt moun yo, yo menm ki pa gen kòb. Lòt moun yo k ap fè efò. Ebyen, kòman ke yo menm, yo pran lari pou yo kapab vann pòm, pou yo kapab pwonmennen bagay nan lari an, pou yo fè ti kòb pou yo kapab fete. Ebyen, medam, mesye, jan n ap gade an la, y ap pale kòman yo pral byen enjoy aprè ke yo fin vann, si tout fwa Bondye ta fè yo vann an byen. Ebyen, y ap planifye kòman ke yo pral fè de jounen sa a, yon sipèb jounen, kòman ke mari an pral fè kè fi an kontan, kòman ke fi an pral fè kè mari l kontan. Waw, lanmou bèl anpil. Lanmou bèl anpil lè w jwenn moun pa w la, lè w ansanm avèk moun ki renmen w lan. Ebyen la, yon machin vin ap pase, ebyen se lòt moun yo, medam, mesye, ki nan machin sa a. Nou kapab wè kòman ke lòt moun yo menm, tout bagay oke pou yo. E moun sa yo menm, si yo pa pran lari a, yo pa fè ti kòb. Ebyen, misye di, nou gen tout bagay sa yo lakay lan. Fi an di, jodi a se fèt nou, silvouplè, fè nou fè ti kòb lan non. Misye di, pa gen pwoblèm, misye fè yo favè. Epi lè misye ap poze fi an kesyon, èske li mèt achte, fi an pa menm reponn menm. Ebyen misye bay kòb. Misye di, se yon echanj m ap fè avè nou, men m pa t vrèman gen bezwen pou bagay sa yo. Li fè yo bay tout, epi li just bay moun yo kòb. Nou pral wè. Menm pri l pa fè, menm konte l pa konte, li bay moun yo kòb. Waw, moun yo kontan. Ebyen, nou pral wè kòman ke moun sa yo yo menm, yo pral kòmanse òganize yo, e misye li menm li pa ka pale ansanm avèk madanm nan. Fi a kontan, misye kontan, yo vann, bagay yo pral bèl. Malgre yo pa gen gwo mwayen, men yo kontante yo de ti sa ke yo fè an. Ti sa ke yo posede an. Se toujou konsa nou konnen depi gen lanmou ebyen pap pa gen kè kontan. Ebyen la nou kapab wè se ansanm y ap boukannen vyann. Kè yo kontan y ap bay blag. E misye nan machin li, fanm nan pa menm okipe l menm. Epi misye pral vin ap pase pou misye wè 2 moun sa yo, kòman 2 moun sa yo yo menm yo ye. Gad kote yo rete. Gade kòman y ap byen viv, y ap byen fonksyone ansanm, epi misye ansanm avèk madanm li li menm, ki gen anpil kòb, ki nan bèl kay, misye k ap travay di, ebyen, pa ka alèz ansanm avèk madanm li. Waw! Apre ou fin wè 2 moun sa yo k ap byen pase epi ou menm ki gen lajan w ap mal pase, ou pa ka pale ansanm avèk madanm ou, kijan w t ap santi w? Èske w t ap kontinye nan relasyon sa a? Anpil fwa, Nou chache ansanm avèk moun nou renmen an, nou fè tout sakrifis, nou travay pou nou gen anpil lajan, pou nou gen bèl kay, pou nou gen bèl machin, jis pou nou ansanm avèk yon moun. Men zanmi m, sa ki sur sè ke si moun sa te renmen w, li pa t ap tann se lè w gen byen, moun sa pa t ap tann se lè w gen bèl machin, bèl kay pou l te ansanm avè w, paske Lanmou pa ka achte ansanm avèk lajan. Depi yon moun renmen ansanm avè w se paske li wè w gon bagay sè ke se enterè a l ap defann li pa bezwen w vre. Ebyen, ou imajine w 2 moun sa yo k ap mal pase an lè yo ta vin gen lajan kòman y ap alèz? E poukisa moun sa yo yo menm yo pa ka alèz? Ebyen, se paske misye pran fi ansanm avèk kòb. Fi an pa bezwen misye vre. Fi an pa renmen misye vre. Se reziye l reziye li ansanm avèk misye paske misye gen nan men l. Ebyen ou menm k ap gade videyo sa a, fè efò pou ansanm avèk moun ki renmen w lan, men pa ansanm avèk moun ou renmen an paske w ap regrèt, w ap soufri anpil e w ka mouri avan lè w. Ou te renmen videyo a, pa vre? Ebyen, ba li yon like! Abòne! Ede m pataje l ak yon fanmi w, yon zanmi w. Ankouraje m! M ap travay pou ou. Si w ta vle bliye non m, rele m la belle Djouley. Fanm ki p ap sispann motive w la e fanm ki p ap sispann pote bon ti konsèy pou ou a. Epi, baw! Well, au revoir. Au revoir mes amours. Bye bye.